AyiBoBo, non an se Gwètòde, plenipotansyè se Woodson Antoine ki se non esklav nou, e non vanyan se Rasin Sanbout, sipòte bon oungan, kòdonatè VIFA, VIFA se Vision pour les personnes handicapées en Haïti, e atis, e tankou nou konnen deja, ki gen plizyè non, ki se Pè Kouki, Gwo Sonsonn, Pastè Chodyè. Yon lwa se yon espri, yon espri tankou nou konnen lòt moun yo di ki se divinite yo ki bay posiblite avèk nou menm moun pou nou gen kontwòl anndan espas la ki se nati a e ki ba nou kote tou nou ka dyaloge avèk lòt moun parèy nou ki a distans. Yon gad se yon fòs lwa yo ban nou pou akonpanye nou e sou fas tè a. Yon pren se yon zouti nou genyen ki e nou jwenn nou mete swa pou nou travay oudimwens pou nou fè biznis e nou menm moun. E pou pale avèk lwa yo, ou bezwen genyen dlo, sitou pou lè w ap adrese avèk Dantò, ou bezwen gen yon Florida, epi yon chandèl limen, e w adrese w avèk lwa nan non lwa. Kominike avèk yon moun ou gen ki mouri nan mwayen sa nou rele govi a. Tout moun sou latè k ap sèvi lwa, nou gen tout kantite lwa yo, menm kantite lwa. E sa ka rive, gen lwa ki devan nan lwa yo, ki se mèt tèt, se yo ki parèt, men nou tout nèt, gason kou fi, gen menm kantite lwa e menm kalite lwa yo. Nou tout Ayisyen nou se vodouyizan, men genyen yon gran diferans, genyen vodouyizan pwatikan e vodouyizan non pwatikan. Vodouvi nou se pitit vodou, se sa l vle di. Sa pral depan de kijan w itilize lwa e ki demann ou te fè a lwa, men natirèlman yon moun ki masisi oubyen madivin, se yon bagay ki tou devlope nan san l depi l fèt. E pa metrès yo sèlman, se tout lwa yo ki ka fè sa. Imedyatman ou pa respekte prensip yo, sa ka rive. Depi se lwa ki egziste, tout se richès e yo bay richès, sa pral depan de kòman w konprann yo e kòman w itilize yo. Diferans ki gen ant yon gason ngwe e yon gran makout, alò non an pa makout, non an se madjawe. E yon gran asongwe a, e kòmsi ta di w li al lekòl, li al aprann yon bagay, men yon gran makout la, li, e tankou jan nou pran nan langaj gwosè la, li pa al lekòl, li yon bagay pa outing. Yon gwètòde se yon moun ki gen yon responsablite nan depatman kote l ap viv la pou l responsab e kominote vodou a, de A a Z li, li genyen l sou lobedyans li. Kèlkeswa moun nan, menm lè moun nan te gen yon mouchwa, li te gen depi l di l se yon vodouyizan pwatikan, li sou lobedyans gwètòde a. Yon gwètò se responsab kominal la oubyen seksyon kominal kote l ye a, ki gwètò a, ki gen menm atribisyon avèk gwètòde a. Pa bliye, yo te trete nou kòm rejè sosyete. Apre konkòda moun yo te fin siyen, yo te bay legliz katolik tout lwa, tout dwa ki genyen pou yo fè tout bagay nan peyi a, nou menm nou pa t gen dwa sa. Se jodi a nou menm vodouyizan n ap frape pye n atè pou nou wè kòman nou ka antre anndan tout domèn ki genyen nan lavi nasyonal la. Pou nou wè pou nou kòman nou ka mete lekòl, nou kòmanse mete badji konsepsyèl pa nou, tout bagay ki egziste pou fè moun viv, nou kòmanse mete yo pou vodouyizan yo.